Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Jan m di w la, mwen kontan anpil. Ou konn poukisa? Mwen toujou jwenn anpil nan medam mwen yo ki toujou konn ap poze m kesyon, di tout sa yo eseye nan cheve yo, cheve a pa janm ka grandi. Oubyen cheve a toujou tchak, cheve a toujou ap rache nan men yo. Cheve a fèb, tout sa. Ebyen jodi a mwen pote solisyon an pou ou menm, m ap mande w pou w al fè chanpou sa jan w wè m fè l la, epi pou w vin pataje temwanyaj ou ansanm avè m. Tout plant sa yo mwen pral itilize pou m fè chanpou natirèl sa, yo apwouve pou grandi cheve. Non sèlman pou grandi cheve a, men pou bay cheve a yon lòt aspè ke w ap renmen, ke zye w ap kontan pou l wè. Ok, tout plant sa yo mwen itilize, mwen itilize pèsi. Pèsi se yon plant ki vrèman pwisan pou grandi cheve. Mwen itilize fèy womaren, mwen itilize zonyon, eskize m. Nou konnen zonyon, li se yon plant ki vrèman bon pou cheve. Non sèlman li fè cheve a lou, men li bon, li fè san sikile nan po tèt la trè byen. Ok, gen anpil fwa, rezon ki fè cheve a pa grandi, se paske san pa sikile trè byen nan po tèt la. Apre sa, lòt engredyan mwen itilize ki se jiwòf. Nou konnen jiwòf, li bon anpil pou grandi cheve. Li ede cheve w, pou cheve a pa gen kap ladan li, li fè cheve a klere, li fè cheve a byen lou nan men w e li grandi l osi. Mwen mete plant sa yo bouyi pou 10 bon minit. Apre 10 bon minit, mwen kite l frèt. Ou p ap blende l tou cho. W ap kite l frèt. Lè l fin frèt, w ap blende l byen fen. Lè ou fin blende l byen fen, swa ou koule l nan yon paswa oubyen ou pase l nan yon twal ki fen anpil, paske li pa dwe genyen kras ki koule ladan l. Lòt bagay mwen ajoute nan chanpou m nan, ki se yon bagay ki ede cheve a grandi rapid, se poud MSM. Mwen toujou jwenn anpil moun ap poze m kesyon, ki kote mwen achte poud MSM? W ap jwenn poud MSM achte sou Amazon oubyen w ap jwenn li achte sou eBay. De kote sa yo, ou pa ka pa jwenn poud MSM menm. Ok? Apre mwen fin mete tout sa m dwe mete nan chanpou a, kounye a mwen byen melanje l, chanpou a li menm li prè. Si toutfwa ou ta vle itilize chanpou sa pou grandi cheve pitit ou, ou kapab eseye l sou po kò l avan. Men ki kote nan kò l w ap eseye l, ou ka pase yon ti kal nan bò dèyè l pou wè si pa genyen nan plant sa yo mwen itilize pou fè chanpou a, si pa genyen ladan yo li fè alèji avè l. Aprè 24 èdtan, kounye a la, si ou pa wè pyès reyaksyon, ou kapab itilize l nan tèt pitit ou a. Mwen garanti w, cheve w ap vin ba w yon lòt aspè, cheve ap vin bèl, l ap vin lou, cheve w p ap rache ankò. Avan mwen aplike chanpou a, mwen mouye cheve a dabò, epi mwen mete chanpou a nan kwi tèt la, mwen byen fè masaj. Kite l poze anba yon sachè pou 15 minit, aprè rense cheve w. Pa bliye abòne, pataje, se te zanmi w Vanessa, n ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye!